salye tout moun ki pral gad videyo sa a. M wè l te nesesè pou m te fè yon ti videyo apre tout kòmantè m ap gade sou entènèt la apre yo te fin akize prezidan Dadou Jean Bart. M wè l te nesesè pou m te fè yon ti pale sou sa. M gen yon sèl bagay ki deranje m, akizasyon pa deranje m, paske akizasyon yo ka fè nenpòt akizasyon sou yon moun, se vin a prèv, se sa k nesesè. Men sa k deranje m se ke de seri de kòmantè moun yo ap fè, e de moun ki pa menm konnen kòman foutbòl la, kòman estrikti foutbòl la ye an Ayiti, kòman rancha fonksyone, kòman anyen fonksyone nan peyi a. Yo just la yo moute dèyè telefòn yo oubyen dèyè konpitè yo sou entènèt la y ap detwi. Pèsonaj mwen y ap vann nan, se pa pèsonaj sa m konnen depi prè de 15 an. M konn prezidan Dadou depi prè de 15 an. Se pa pèsonaj sa. M pa vin la pou m ap defann prezidan, men pèsonaj n ap vann nan, e pa li ditou. Non, nou pa imajine ki enpak sa pral fè sou foutbolè ki anndan ranch la, epi ki sa ki enterese vini anndan ranch la tou, kòman paran yo pral wè sa, kòman paran yo pral panse sa. Gen anpil rèv nou ka devye nan detwi yon lòt san nou pa menm konnen vrè reyalite a. Peyi Dayiti se yon peyi nenpòt moun ka di nenpòt bagay sou ou. Depi l moute dèyè telefòn li, li poste l, lòt la menm. Nou konnen nou gen yon pèp ki mache dèyè bagay ki negatif sèlman, e bagay negatif la ap mache plis ke sa k pozitif la, li just poste yon bagay, epi sa w tande a, tout medya pran l, tout moun se jounalis, sitou nan moman an la, tout moun gen tan. Nan moman kowonaviris la, tout moun gen tan. Tout moun gen tan pou yo fè sa yo vle dèyè telefòn yo, e nou gen yon defo, depi se sa k negatif la, se li k rive sou tout moun avan, e depi yon moun fè yon bagay pozitif, a, w ap wè de twa grenn moun share l. Men depi se yon bagay negatif, tout moun ap share, kòmante. Men gen yon seri de kòmantè ki yon ti jan, ki yon ti jan deranje. Pase nou pa imajine moun n ap devye a la, moun n ap krisifye a, li gen yon fanmi, li gen yon fwaye, li gen gran pitit, li gen yon seri de moun li gen alantou l, li gen yon seri de moun li gen nan tout mond la, k ap gade yon seri de kòmantè n ap fè san nou pa menm reyalize ke n ap detwi yon moun. M pa vin la pou m defann prezidan an, m te jis vin di sa k pa fè m byen, e imaj mwen n ap vann de prezidan an, se pa li m konnen depi 15 an. Menm si w pa renmen yon moun, ou gen yon respè w sipoze ba li. Menm si w pa renmen l, yo pa di w renmen l, men ou gen yon respè w sipoze mete devan non l pou sa l fè deja nan foutbòl la. E m panse tout moun ki vle mache dèyè sa k negatif, se pa meyè solisyon an pou detwi yon moun. Detwi yon moun p ap mennen nan pyès kote, e m konnen gen anpil moun se sa yo fè sèlman, kanpe dèyè entènèt la, detwi yon lòt moun, se bagay negatif sèlman yo poste sou moun. E m panse nou sipoze panse bagay yon lòt jan, pase pèsonaj la n ap gade a, li gen yon fwaye, li gen fanmi l, li gen zanmi l patou nan mond la. M panse bagay sa yo lè yon zanmi pwòch li wè li p ap fè l byen, sitou pou kòmantè yo. E m panse nou ta sipoze panse yon lòt jan, pase jan n prale a nou pa ka fè bagay yo nan negativite sèlman.